Bonswa tout moun, nou konnen deja non pa m se Diana. So, jodi a m pote yon lòt videyo pou nou sou viktim Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume, yo antre lakay li, yo pran telefòn li, yo pran yon pakèt bagay li. So, nou pral ba w gade videyo a, kote moun yo ap pale de sa, ann swiv avè m. Bagay la vin pase kote ke yo sakaje lakay Rutshelle. Erezman, yo kite li, li an vi, li anfòm, men jiskaprezan manzè sou chòk e l Wi, manzè sou chòk, e yo te ba l kou tou. Yo te ba l kou tou. But, you know, ou konn Rutshelle, ou konn Rutshelle pi byen ke mwen, li se yon moun ki tough anpil. She's strong, yeah. Yeah, she's strong, you know. Ke nou, y ap fè envestigasyon, kounye a nou pral bat pou li antre isit la, pou l vin take care kò li, paske figi l yon ti jan anfle tou, paske yo te ba l kou. Yeah. But, you know, m just te bezwen vin la pou nou kraze tout bagay. Ok, now, èske sa retade live ke l t anvi fè a, ou di mwens n ap swiv toujou jiskaprezan? Non, m p ap ba w manti. Si se te pou Rutshelle, li t ap rete la kounye a pou l fè live la le 21. But si se pou mwen menm avèk ekip la, nou di Rutshelle just poze, man, sou bagay live sa, just vini, vin trete tèt li. Because sa se yon bagay ki ka afekte w, kòmsi, Yeah, ou bezwen dekonekte, ou definitivman bezwen dekonekte. Yeah. So, m di l just relax, poze sou bagay live la. Li te vle rete toujou al practice jodi a pou l al fè live. But nou pa, ou konprann? So nou pa, e pa sa k focus mwen la. Kounye a se make sure mantalite li, you know, bon pou n ka, you know, pou l. Etazini. E Francky, se youn nan moun ki te rele m yè pou di m, Carel, yo, vòlè rantre lakay Rutshelle, y ap sekestre Rutshelle, e kisa m kapab fè? Bon, m pa bezwen di kisa m ta kapab fè, eksetera. Men pou n konprann, Rutshelle ap tounen lakay li. Rutshelle nan wout pou l tounen lakay li, li ap pale nan telefòn avèk yon moun. E se sa ki fè ke Francky ta kapab rele nou. E se youn nan bagay pou nou konprann tou, li enpòtan ke petèt lè n ap fè wout ta, oubyen lè nou pral lakay nou ta, e petèt rele moun nan telefòn, pale avè yo, sa ka ede. Paske Rutshelle te nan telefòn avèk yon zanmi l ki Ozetazini. Pandan ke l nan telefòn avèk zanmi l Ozetazini, se lè sa a yo vin brake l la. Kounye a telefòn nan tonbe, kominikasyon an koupe, e zanmi an tande bri a, epi li menm li alète Francky e li alète lòt moun ki vin definitivman kounye a rasanble de moun, Zagalo, mwen menm, Samuel Lamery, Mickelson, tout ekip ki ap travay avèk Rutshelle la, pou yo menm te kapab vini pou vin fè sa ke pou n fè a. Lè nou rive, e vòlè yo te gentan ale, e byen si nou te vin jwenn Rutshelle depouvu de tout sa l gen, yo sakaje lakay li, yo pran lajan, yo pran laptop, yo pran kle machin li, yo pran telefòn e tout. Sa tris pou Rutshelle nan moman la mezanmi, ede Rutshelle priye, li te ka pèdi lavi l tou. Oh, sa fè m mal. Mezanmi pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje. N ap tounen ankò nan yon lòt pi bèl videyo ankò. Bye!